Li pa wè m pa ka wè, m pa ka wè nonm san zo non. M fin fè aksyon devan misye, m chache l nan dèyè peyi a, m pa ka wè l non. Fò m wè misye jodi a. Bòs la, e pa pou dat m ap chèche w m pa ka wè w. Jodi a, gad kote m rankontre w. Oh, e pa mwen, bòs. Monchè, men m fin fè aksyon devan w, epi kòman w wè nèg la menm? Ou wè m ap bon sou nou an menm? Ah, nèg la, nou ap fè anpil pale, anpil radòt. Depi nou met bèk sou nou an, n ap bon, monchè. Ah. Mwen vin kote m la menm, ou pa chita non. Men ou genlè sou trèt mwen. Men, ou wè la menm, depi misye fin oke la, w ap gon kanpe wi, men w ap poze toujou menm. Ebyen, men m ap eseye wè misye pou nou fè rès travay yo menm. Men ou lage m twò long menm. M pa ka vire avè w, ou lage m twò long. Gen de travay m fè menm ou t ap gentan ede m fè yo menm. Kounye a m ap fè yo nan 15 22 jou. Sa pa bon. M pa ka brase avè w non. Bòs la, ou konnen, nèg al nan travay, nèg pa chita. Si w gen yon jou, w ap ban m yon jou disponib, jou w ap prezan pou m la tou, bòs. Ou konnen bòs pa chita menm. E w ap ban m yon jou espre. Ou wè si w pa vire avè m byen, m ka manje w a san wont nan menm nan tande. Sèl bagay, ou wè m pa. Kèt mesye, m ap tann yon taksi depi m al travay men m pa janm wè misye, paske misye pa janm vini menm. Sa misye ap fè m la menm? M ap tann nèg la, m rele nèg la, nèg la di m ap vini, m tann li bò isi a, m ap tann li, li pa janm vle vini menm. Sa misye ap fè m la? Sa e pa Jeff menm? Enben ok men, n a pale menm, m a chache wè w. Enben. M gen kèk lòt travay pou m fè tande. Enben, pa gen pwoblèm. Ok. Kèt menm gad Jeff. Jan m razè nan moman. Misye gen mwayen nan men l. M konn sa m pral fè pou m pran kòb la nan men misye. Yo, sa ki la? Yo, sa w ap kriye a menm? Deyò yo mete m pou lajan lekòl. Yo, kòman yo mete w deyò pou lajan lekòl la, frè? Ou pa konn lè yo met moun pou lajan lekòl menm. M pa peye yo mete m deyò menm. Ah monchè gen de bagay bon ou konnen mwen menm nan mwen avè polis m ede jèn menn ou pa tchenke m ou kite yo mete w deyò ou pa tchenke m lekòl ou sot la menm. Ou yo tchenke m tchenke w. Kite yo gentan mete w deyò lekòl la menn avan w tchenke m monchè ou pa fè sa ou konnen mwen k ede jèn nan mwen avè polis menn. Si w ta ban m kòb la ou ka toujou ban m al fin peye lekòl la menm. Non monchè men yo gentan mete w deyò ou konprann yo gentan mete w deyò sa vle di ke m pa byen ba w kòb la. Demen y ap mete m deyò ankò fòk ou bay pou mwen. Monchè pa gen pwoblèm m te ka fè yon bagay pou ou menn. Men ou konnen menn, se yon taksi m ap tann la m al travay menn, pa mache ak kòb menn, m bliye bous mwen menn. Men kilè pou m tcheke w? W ap tcheke m yon lòt lè menn, te mèt lakay la, ou pa konn lakay la menn. Ou konnen mwen, ou konn kilè ki mwen frè. Tcheke m frè. Ok menn. Mesye nèg la e ti jèn li ye vre. Men èske w panse misye pa bay kleren li pral bwè a kòb la oubyen lekòl yo te mete l deyò vre? M ap eseye jere misye lè m jwenn yon lòt fwa. Kèk minit, kòman m pa brase misye menn? Jodi a m p ap bwè gwòg la non. Kòm misye di li pral travay, l ap jere m, m ap bon sou li kanmenm. Reflex Records. Pa vin rakonte pyès moun istwa mwen pou fè ri. Si m fè biyografi m se paske m wè gen yon avni. Chak moun k ap viv gon jan istwa lavi yo kòmanse. Se yon fason. Pase pa gon lè m ap sot lekòl pou m pa jwenn ou chita bò lari a. Mwen pa fè anyen non, mwen jis chita, m pa fè anyen lakay la, m chita. Janm konn gason bon bat pa jwe. Sa yo nan yo menm yo pa jwe non, se pa pou mwen non. Men mwen nèg antre soti lakay la di mwen. Yo ka toujou vini wi, se pa yon bagay. W ap wè m trè rich men pa aksyon, w ap wè m trè chich men malgre sa Etid klasik mwen m te rive fini. Premye etap ke m te franchi san m pa t konn sa w ta pral vini. Te panse fin ak klasik se pi gwo inivè m kite. Poutan vi di m ta pral pousib lè m al nan inivèsite ki te pi pre. Reyisi san efò ki ka fè echwe. Just gen lafwa ak volonte devan tout moun ki degoute. Dèfwa m konn relache a midi kòb machin fè m pa ka ale fò m. Yo. Bonswa, kijan w ye? Mwen byen, ou menm? Anfòm, m anfòm. Ya, m ta renmen rankontre w wi. Vrèman? Yeah. M pa stab non. Kòman w pa stab la? Jis. M pa ret nan zòn nan, e pase m ap pase. Menm ke w pa ret nan zòn nan? Non, m pa stab nan zòn nan non, e pase m ap pase nan wout la non. Sa pa yon pwoblèm mwen non. Men menm ke w ap pase, li pa yon pwoblèm. Li pa posib. M pa ka akonpanye w tou? Non. Pou ki rezon? Ou pa bezwen akonpanye m. Ou pa bezwen fè sa. Pa anyen nèg ap fè? Non, se pa anyen. M ap bay blag. M pa renmen lè nèg ap antre soti di lakay la menm. Ou pa bezwen enkyete w. M ap pran kou m pa ka menm remèt kou. Se vre? Djadja. Ou pa bezwen enkyete w pitit, pa anyen. Anyen menm. Aprè m al pale a yon fanm menm m vle l pa vle reponn mwen. Tout sa m di l, li pa vle reponn mwen. M di l m ap mennen l makèt, li pa vle. M di l m ap mennen l al manje mango, gwayav, li pa vle. Epi mwen, m ap pran kou m pa ka remèt non. Oh. Ebyen, met bèk. Met bèk, m pa konn sa pou m di la. Ou pa konn sa pou di? Se gason menm wi, fò met bèk. Ou pa ka rete konsa non. Tout sa m di yo, m di yo lakay la gen poul y ap jwenn ze yo, yo pa okipe m. Ebyen oke frè. Ou pa vin lakay la ankò, m p ap fè w fè jalou ankò. Antouka, ou poko, w ap sot lekòl, ou poko manje. Al manje nan yon ti entènèt la, talè n a pale. Wi, e kounye a w ap pale. Men non bay sou tab la? Byen si. Ok, mèsi. Dakò. Ebyen ok. Kilè m ap rankontre w ankò? M ta renmen rankontre w paske fò w ban m nimewo telefòn ou pou nou pale, bagay sa yo, ou konprann? Vrèman cute wi. Ebyen n ap rewè yon lòt fwa. Ebyen ok, m ta swete sa. Ebyen dakò. Mèsi. Dakò. Mwen, ke li pa enpòtan. Se istwa lavi m ap rakonte. Pèsonn pa di m pa gen dwa pale. Pa vin di mwen, ke li pa enpòtan. Se istwa. M pa ka, ou kache, ou pa kache, m pa wè w menm. Ah, ou pa bon nèg menm non menm. Chita non, chita, chita, chita. Pèp la pale, ti palan nou menm. Oh men, sa w konnen men. Avè m kontan yon ti granmoun men. Sa misye di w papa? Yo, m vin a misye, misye di m konsa nèg mwen. Li bezwen yon nèg ki pou achte medikaman l, se pi gwo bòkò. M pa konnen nèg mwen. Kè m ap sote. Mwen t ap pale a misye, misye tou envizib baz. Tou envizib baz. Epi dakò men. Ou al achte medikaman pou misye. Misye ap mete w nan chanprèl papa. M di w koze baz. M pa dakò. Men sa w konnen men, m gon ti fanm m renmen men. Kou nan lari bwa de polis, ou p ap travay, ou pa renmen fanm. Fanm nan di yo, e nèg ki gen priyè l bezwen. Kounye a m bezwen gon priyè men pou m pran fanm nan men. Ah monchè, se pou priyè m pa avè w monchè. M pa avè w. Sa k ou pa mete m okouran de fanm nan menm? Ou te okouran, sa w ye? Monchè, ah depi m la monchè, n ap. Yo pa di m anyen tande baz. Yo, ou konnen mwen menm fanm nan amò menm. Fanm nan ret tou pre bò kay bòkò a men. Sèl mwen sèl nan grigri m. Koze m pa bon, e nan grigri m wè menm. E sa w wè m ale m achte medikaman an menm. Ah monchè. Grigri a pap bon menn, lap rive yon lè lap kite w li pap vle w wè w non menn. E, mete baz m sove kou a nèt baz. Nan lari wè de polis wi, lè w wè yon fi tou pwofite l wi baz. Ah monchè m pa dakò avè w. Ou pa dakò? M pa dakò avè w. Yo, wè tankou w pa dakò m pito pa zanmi ansanm avè w baz. M pito pa zanmi ansanm avè w, bon e li k byen. Li byen, ok. Bon, bòkò ap manje w tou wi menn. Lap manje m sa fè menm viv li nèt. Yo, mwen pa deside a sa m di a menn. Yo, e li k gon chemen an baz, m pa rete non baz. Men monchè, ti jèn ou ye menn. Ah monchè menn, m pa panse se ou ki tap lage tèt ou nan. Yo, m pa rete baz, men e ladan m gen konfyans m ale menn. Nan bay bòkò non menn. Ah, se pa ti jèn nan fou nèt. Ah mesye. Yo menn, m sot kontra Jeff la baz. Kisa, ki bò kote ou kontra misye? Kounya m wè misye, ou konn misye nèg mwayen li ye. M di misye konsa. Yo, yo mete m deyò pou lajan lekòl, m fè kòz m ap kriye. Misye pa pran nan kou a. Non, di m li pral travay. E moto l ap tann yon lòt fwa la jere men. Kounye a nou p ap bwè jodi a non. Oh, ou pran misye pou egare, ou pran. Non, mete m près moun, m ap kriye pou. Abe tete w ap grennen monchè. Nèg sa menn, wè, fò w pran kòb nan men misye menn. Fò w teknik pou w pran kòb nan men misye, tande papa. Oh! Jan nou konn fè kou baz, m sezi, m sezi. Ah, ben. Ya, mesye, sa nou konnen k pase la? Depi maten m nan zòn nan la, m ap chèche kote kay Jeff ye. Mesye, m pa ka jwenn lakay misye, tout sa m mande yo di m kay misye nan zòn nan la. M pa konn, èske nou ka ede m? Di m kijan n ka ede m, m pa konnen. Pase m anvi wè misye, paske fò m jwenn lakay misye. Nou ka ede w, nou ka ede w. Kay misye yon bon ti distans wi menn. E, w ap jwenn misye menn, men m pa konn si w gen kòb moto. Mesye, fò n fè m rejwenn misye. Non men w ap chèche yon moto. W ap chèche yon moto. Wi. Mesye, fò n fè m rejwenn misye. Enben mesye, jere m non. Antouka, yè ou ta fè nou sa. Ah mesye, nou pa ka fè l konsa mesye. A sa m wè a, baz. M wè, men. On mouda non, wè. On dèyè on fanm misye wè l fistre, men. Ah, monchè, l ap mande on adrès on kay Jeff. Ah, men l p ap janm konnen, ti e pou nou tou ba li, l p ap janm konnen. Non, l p ap janm konnen, li mèt al jwenn Lady a ba li. Non, mèt al jwenn moun ba li, nou pa ba li. Ah, ale. Yo, ba w frape m, m pa konprann ou non. Ba w frape m papa. Yo, se pa menm l ap fè papa. Ba w frape m papa. Gade yon piti k ap bay. Yo, non, non, ba w kò zòt, ba w kò zòt. Kisa, bon m frape w. Mwen menm gwo gangan ou kenbe konsa a wi. Gangan sesi sela, m pral moutre w.